E bonswa, bonswa tout moun. Kòman nou ye, kòman nou ye? Pa bliye se emisyon. Bon, ann di ke jodi a se yon emisyon espesyal. Paske se te yon match Lig dè Chanpyon ki te gen ant Paris Saint-Germain avèk FC Barcelone ke mwen menm, John Mackendy Jeanty, animatè paw la, vin pote yon ti rezime, yon ti analiz, di kisa m te wè nan match lan avèk kolaboratè mwen Rocky ki ansanm avè m sou plato a ke m ap salye. Rocky, kòman w ye? Nou salye w Mackenley, nou salye w, super, nou salye tout super branche nou yo. Donk, jodi a te gen yon bèl match, yon match pasyonan. Donk, ap toujou gen sipriz. Depi jwèt la te egziste, te toujou konn gen sipriz, e ap toujou gen sipriz. E aswè a la, m panse ke deba a pral anflame. Donk, nou pati pou nou pase yon bon ti moman ansanm, sa w panse? Nou pral pale a moun yo, nou pral di yo kisa n te wè nan match lan, e pa bliye tab de kontwòl la. Se Winchman Germain k ap asire e manèv teknik yo. Donk, san pli tarde, n ap antre nan match ki te opoze ekip FC Barcelone nan fas a ekip Paris Saint-Germain. Nou konnen ke a lale kote ke ekip Barcelone nan te bat Paris Saint-Germain 3 gòl a 2 lakay li e retou lan ekip Barcelone nan pèdi nan Camp Nou an. Èske nan Camp Nou an match sa t ap jwe oubyen? Nan kòman stad sa rele? Moun paske m kwè yo chanje non stad la. Ok, n ap tcheke non stad la byen rapid kote ke ekip Barcelone nan pèdi 4 gòl a 1 avèk yon double de Kylian Mbappé, yon gòl de Ousmane Dembélé e Vitinha e gòl Barcelone nan se mesye Raphinha ki fè l, Raphinha ki fè 3 gòl nan Serie A. M ka di ke bon, se meyè jwè Serie A pou mwen, paske misye fè 3 gòl nan 2 match. Donk, e kisa w te wè, kisa w te wè nan match sa, Rocky, ki pwen, ki pwen, kòmsi pa ki kote n ka kòmanse avèk fanatik yo pou n soulve de seri de pwen pou n ka pèmèt yo konprann byen defèt ekip FC Barcelone nan? Monchè, se te yon match, se te yon match ki te debite e m panse ke ekip parizyèn nan ki te genyen, alò ki te deja pati avèk lobligasyon avèk yon bon rezilta, pou l fè yon bon rezilta. Donk, nou konstate ke ekip parizyèn nan, dè le debi ki te pran bagay yo serye, malgre ke yo ta pral ankese yon gòl, nou kapab di contre le cours du jeu, paske nan moman Paris te fè gòl la, se ki te pran gòl la alò, se Paris ki t ap ki t ap ki t ap mennen deba yo. Men estad la rele Estadi Olympique Lluís Companys. Se nan match sa ke, se nan stad sa ke Barcelone t ap afwonte ekip Paris Saint-Germain. Ok, ok. Donk se yon se jis yon rapèl. Jan m di w la, se yon match ke Paris li menm ki te pati avèk lobligasyon de yon bon rezilta. E nou kapab konstate depi match la te lage, e ke ekip parizyèn nan li menm li te gen plis anvi nan match la. E nèg yo te gen plis volonte. Dayè tou, presyon an tou se sou do yo l te ye tou. Li te, presyon te sou do yo, paske yo te dan lobligasyon pou yo fè viktwa. E nou wè yon ekip parizyèn ki t ap prese dè le debi e ki t ap fè jwèt la tou. E pa la swit ki ta pral ankese yon gòl contre le cours du jeu. Bon, epi nou konnen kisa ki ta pral baskile match la a la fen. Se katon wouj sa a. Bon, m wè gen anpil deba k ap fèt sou katon wouj la. Ki daprè mwen menm, ki se yon bagay ki lojik. Paske dènye defansè, jwè a, l ap antre nan kare a, l ap avanse vè but la pou l fè gòl li. Ou kenbe l oubyen ou jennen l, kèlkeswa sa l ye a. Pou anpil moun, yo panse ke pou Ronald Araujo te pran katon wouj, il fallait bien ke li te kase pye jwè a. Men non. Dènye defansè, jwè a, l ap avanse vè but la pou l fè gòl li. Menm lè l pa t ap fè l tou, men ou anpeche l antanke dènye defansè, yo ba l yon katon wouj. Donk, m panse ki ta pral pwofitab pou Paris. Donk, tout bagay yo ta pral parèt trè fasil pou Paris. Epi Paris ki rive fè remontada sa a kontre tout atant. Yon ekip parizyèn ki pa janm rive fè sa l fè jodi a la. Sa l fè jodi a, se pou la premyè fwa l fè l. Kote ke l pèdi match ale a nan yon faz a eliminasyon dirèk. Epi ki rive kalifye. Sa pa t janm fèt. Se pou la premyè fwa sa fèt. E n ap di chapo a ekip parizyèn nan. E m panse ke yo te gen plis anvi, yo te gen plis dezi pou yo genyen match la. E yo rive fè l. Bon, se vre gen deba, se vre gen kontradiksyon, se vre gen anpil, kòmsi gen anpil moun ki pa wè bagay yo nan sans sa, ki wè se abi, gen moun ki di se mechanste, gen moun ki di se vòl, yo ba l tout non. Men ce qui est fait est fait, donk, ekip parizyèn nan ki pase, e yo rive nan dènye kare a, yo pral fè demi final. Mwen m panse ke sou ansanm seri a, si n ap gade sa 2 ekip yo te pwopoze sou ansanm seri a, M panse ke Paris te pwopoze nou yon pi bon spektak, malgre ke match ale a, jan yo te pèdi l la, jan yo te pèdi l la, ki te siprann anpil moun. Men se foutbòl, yon pakèt ti detay ke nou pa rive kontwole. E mesye a te di l ap fè l, li fè l. Mesye antrenè ekip parizyèn nan, ki se Luis Enrique, nan konferans de près, misye te trè afimatif. Misye di demen si Dye ve, nou pral ranvèse sitiyasyon an. Li pa di nou pral, li pa di nou pral gade oubyen nou pral gade, nou pral gade non. Li di nou, oubyen nou pral eseye non, li di nou pral ranvèse l. Li di sa poko janm fèt kote ke Paris pèdi match ale pou l kalifye men l di demen si Dye ve, tout kondisyon reyini nou pral fè l e yo fè l, m di chapo ba a ekip parizyèn nan ki pase pou demi final yo. M pa konnen ou menm ki analiz pa w. Bon, Enrique ka di sa paske se a Barcelone l ap jwe. E pa menm Barcelone nan, donk se nòmal ki fè l ka pale konsa avèk awogans sa. Bagay sa yo paske m t ap ba l defi jwe devan City oubyen jwe devan Real Madrid pou l di sa, li pa t ap ka di l. M t ap peye l kòb. M t ap rale tout kòb nan pòch mwen ba li pou l di l, li pa ka di l. Epi pou match la, e bon, pwoblèm mwen gen avèk match foutbòl sa, lè on kar de final Lig dè Chanpyon ap jwe, sitou nan nivo sa, on abit santral ou sipoze mete w a la otè de tach ou, paske se pou sa w la. Ok, se pou sa ou la. Karton wouj pou Ronald Araujo nan match la. Pou mwen se tounan match la. Paske si Araujo pa pran karton wouj, Paris pa kalifye. Paris pran gòl. Dayè jwè sa, jwè, dayè ekip paриzyèn nan m abitye avè l byen. Depi yo kòm yo pran gòl. Bon, ou wè la, yo pa nan foutbòl menm. Dayè devan Real Madrid yo te pwouve sa. Real Madrid jwe 30 minit. 30 minit nan Serie A Real Madrid kalifye sou yo. 30 minit Real jwe nan seri kote ke yo t ap elimine Paris a 3 gòl a 1. 30 minit Real pase. Abit la pouse Ronald Araujo yon katon wouj. Mwen pou mwen menm, m pa dakò ak katon wouj la. Paske yon kar de final rete yon kar de final. Ou pa gate yon evenman a yon nivo parèy pou nèg parèt katon wouj dirèk. Omwen yon avètisman pa gen pwoblèm. Katon jòn pa gen pwoblèm. Katon wouj pou kisa? Sèt, epi le pire sè ke jwè a pa nan aks, jwè a se sou kote l ap sòti l ap antre. Li pa nan aks lan. L ap sot sou kote l ap antre. Ronald Araujo jennen misye, misye tonbe, katon wouj dirèk. Misye kraze match la nan Barcelone. Bon ba ou di la, ou di ekip parisyèn nan, ou konnen l, epi yo pran gòl, men pa bliye, son lòt filozofi, son lòt antrenè. Nou konn, ah, Se pa menm ekip la, son lòt filozofi. Menm, menm jwè yo, menm bagay. Non, menm jwè yo, men yon lòt mantalite. Paske lè yon antrenè vin nan yon ekip, li vini avèk pwòp ide pa l, pwòp mantalite pa l, li enkilke sa yo avèk jwè yo. E anpil fwa, ou pa pral fè m sa. Pa bliye ke, alò, son ti parantèz n ap ouvri. Èske w sonje, èske se an 2016, lè Rafa Benitez nan Real? Lè misye vini, li di l ap fòme ekip li otou de Bale. Misye met Cristiano deyò nan pwojè a. Epi, dwòl ke sa parèt, Real p ap jwe anyen, Real p ap jwe anyen, Real ap konnen defèt sou defèt. Nèg yo annik voye Benitez ale, yo pran Zidane. Zidane vini avèk yon lòt mantalite, avèk yon lòt diskou. Epi ekip la transande. Kounye a, ou pa pral di m se menm Paris a, non. M pa vle w di m, men menm jwè yo. Ou pa gen Beni, ou pa, ou pa, non, pa fè m sa. Ou pa gen Cristiano antanke Rafael Benitez pou w di w ap met Cristiano deyò nan yon pwojè. Ki, lè fini, ok. Ki gwo eksplwa Rafael Benitez fè nan foutbòl? Antanke coach, m pa konnen. Pi gwo eksplwa Benitez, m pa konnen l. M pa konn si l chanpyon deja, si l pa chanpyon, men m konnen misye pase yon ekip klèb. Sa se yon ekip klèb. Bon, lè yon nèg parèt konsa, ou di w ap met Cristiano deyò. Non, alò, se yon parantèz ke nou ouvri. Luis Enrique fè deklarasyon an paske l ap jwe a Barcelone. Pwen bar. Non, se pa premye coach ki fè. Pwen bar. Luis Enrique ap fè deklarasyon paske l ap jwe a Barcelone. Li konnen Barcelone pa gen ora l te gen alepòk lan, li konnen Barcelone pa gen efektif li te gen alepòk lan, li konnen Barcelone pa gen menm jwè yo, li pale konsa. Pwen. Li t ap jwe a City, li t ap jwe a Real Madrid, m rale tout lajan nan pòch mwen, m bay Enrique, m di Enrique men pou fè deklarasyon an. Klè. M pa vle w di sa. Misye pa premye coach ki fè deklarasyon epi ki ki Ok, di m ki coach ki pral jwe on match quart de finale Ligue des Champions, retour on match pou ap pale avèk awogans sa. Si e pa on ti ekip ou pral jwe. Alò, m pa sonje non antrenè sa, m sonje sezon dènyè an Itali, gon ekip ki rele Salernitana. Ekip la te nan pozisyon relegab. Yo chanje on antrenè. Misye di, misye parye lajan, misye di ekip la p ap desann. E se on ekip ki t ap fè move rezilta sou move rezilta. Misye kenbe pwomès li, ekip la ret nan elit la, li pa desann vre. Sa son lòt bagay. E m sonje, ou sonje match nul Real fè avèk Rayo Vallecano a? Yo apèn chanje yon antrenè. Epi antrenè a fè deklarasyon l, yo koke nan gòj Real vre. Se vre yo pa bat Real, men Real pa bat yo tou. Men sa fini 1 a 1, dènye match Real jwe avèk Rayo Vallecano a, antrenè a fè deklarasyon l. Yo fè nul. Donk, Enrique pa premye antrenè ki fè deklarasyon ki kenbe l. Te gon coach ki te fè yon deklarasyon, coach Real Sociedad, ki ta pral jwe a Real Madrid. Li di yo wi, bagay, Real ap bezwen pwen pou l chanpyon wi, men e pa yo menm. Real pouse l 4 a 1. Non men tande, tande. Mwen m di w sa, Enrique fè deklarasyon an paske l pap jwe devan Real Madrid, li pap jwe devan City. Li pap jwe devan Bayern, pwen bar. Men l ap jwe devan Barcelone. Ah! E pa menm Barcelone nan. E pa menm ora. M t ap ba l defi fè sa devan Barcelone e ki te gen Messi, Neymar, Suarez. Non, kounye a ou pa. M t ap ba l defi fè l. Ban m di w, ou pral nan pase, yon bagay ki pase, ki fini, ki antere. E pa pase, m t ap ba l defi fè l. Non, ban m di w bagay. Men se menm Barcelone sa ki sot bat yo 3 2 nan Parc des Princes lan. Enben, apa nan retou lan la, apa nan retou lan la yo jwenn on mesye ki kòmsi gade ki mesye a jere yo nèt nan match la. A ba yo match la nèt. Sa di yo men. Non, ban m di w bagay. Li siyen yon chèk blan pou yo, li di yo men match. Ban m di w bagay. Talè w gon bagay ou di misye ap avanse, li pa nan aks la. Non, misye pa nan aks, misye ap Pe enpòt, men l ap antre, misye ap antre l ap antre nan kare a. Misye ap antre nan aks. L ap antre nan kare a. Wi, men l ap antre nan kare a. Misye ap antre nòmalman. Èske l t ap fè gòl, m pa konnen, men l ap antre nan kare a. Ronald Araujo se dènye defansè. Non, m pa bezwen konnen, men kounye a la, ou pa gen dwa antanke dènye defansè, l ap antre nan kare a, se w ap wè, kèlkeswa kote w ale, w ap wè, y ap di w se yon okazyon nèt de bi misye anile. Misye pran katon wouj paske li anile yon okazyon nèt de bi. Èske l t ap gòl? Sa nou pa konnen l. Men pa kont, jwè a ap antre nan kare a, ou se dènye defansè, ou anpeche l, ou obstriye l. Donk, katon wouj. Kounye a la gen moun ki panse pou Ronald Araujo te pran katon wouj, fòk li te kase pye jwè a. Non. E pa kase pye. Dènye defansè. E pa kase pye. Dènye defansè. Pa bliye se yon kar de final w ap fè mèt la. Ou pa gate yon match konsa granm maten. Se menm jan pou match Real Madrid devan City an. Yon ti parantèz tou kout. Yon match fenk kòmanse. Yon match fenk kòmanse, yon fot, byen rapid katon jòn. Men si l merite l. Gate yon match. Èske si l merite l? E si jwè a fè fot la vre? Abit ki gen sanfwa, abit ki konn abitye abitre gran evènman, li p ap janm fè sa. Ban m di w, desizyon sa. Men, abit sa m pa menm konnen l menm. M pa konn ki match li abitre deja. Desizyon sa yo, se swivan abit la. Tout abit pa wè bagay yo menm jan. Paske gen de bagay, lè yo fèt, se abit la, se abit la nan rapò imen li, nan relasyon imèn li, li chwazi pran yon desizyon konsa. Men pa kont, lòt ki fè l la tou, e pa paske l gen tò. Paske si jwè a fè fot la vre, pa ba li l, pa ba l katon? Se pa fot li pa fot. Se pa fot li pa fot. Se pa fot li pa fot. Men, fò w mete w a la hauteur de evenman an. Se yon quart de finale Ligue des Champions k ap jwe mèt la. Se Paris avèk Barcelone k ap jwe. Byen ke Paris pa reprezante gran choz nan Ligue des Champions, men kanmenm, Barcelone gen 5 Ligue des Champions mèt la. Ban m di w yon bagay. Ou pa kapab abite yon match konsa. Ban m di w yon bagay. Paske se yon final k ap jwe. Quart de finale. Epi w fè yon sizo, ou fè yon sizo, pa ba w katon wouj. Pa ba w katon wouj. Sizo a se yon lòt bagay. Paske ann di match apèn kòmanse, premyè minit de jeu ou fè yon sizo, pa ba w katon wouj paske se yon final. Tak sizo a se yon lòt bagay, se yon tak danjere li ye. Awo, pa fè jeu danjere la. Men prensip jwèt la di, depi w se dènye defansè, jwè a l ap avanse vè but la, ou fè fot antanke dènye defansè, katon wouj. Abit la konn sa l fè a. E m garanti w, si fot la fèt nan kare a, abit la ap bay Ronald Araujo katon jòn, l ap fè penalite. Paske li p ap ba l doub sanksyon an. Li te ka ba li l. Non, li p ap ba l doub sanksyon an. Men piske fot la fèt a leksteryè de la surface, donk sanksyon an, lojikman, se dènye defansè, katon wouj. Jan misye jere match la, li te ka ba li l. Se montre m klèman li te ka bay Araujo katon wouj. Klè. Men nou pa nan sitiyasyon an kòm li pa t anndan sa, se E m garanti w, si Messi nan Barcelone, pa gen katon wouj nan men. Pa gen katon wouj pou Araujo. M pa nan si avè w. Paske Barcelone pa gen ora ankò an Ewòp. Barcelone pa gen ora, Barcelone pa Barcelone ankò. Men kisa? Valè match Barcelone ap jwe lè Messi ladan, gen seri de fot nèg yo ap fè ki merite katon wouj, yo fèmen je yo sou sa. Bon Messi konn ap fè aksyon katon wouj, abit pa fasil okipe l non. Ebyen se sa m ap di w, son o Barcelone pa gen menm ora ankò. Se nòmal pou yo fè l sa. Kounya la, èske. Kanmenm se mechanste li ye. Kounya tande la, lè sa yo rive, èske se règ la oubyen eksepsyon an? Ban m di w bagay. M ap redi w sa ankò. Messi nan match sa la, jodi a la pa gen katon wouj. Ok, ann di ke Messi nan Barcelone, defansè a fè katon wouj ou pa ba li l. Lè sa, kisa w fè? Abit la p ap ba li l. Kisa w fè kounya la? Ou fè ekip advès la mechanste. Kiyès? Ou fè ekip advès la mechanste. Ekip advès la? Ou fè l mechanste. Mechanste. Paske Messi gen ora, ou fè l mechanste. E pa ekip advès ou fè mechanste non. Abit la pral di bon, Messi la, bagay gen bagay m p ap ka fè. Ok, sou ki baz? Sou ki baz? Sou ki baz? Sou ki baz? Ban m di w bagay. Ban m di w bagay. Ou wè match sa m swiv li avèk enterè, m gade l byen. M gade l byen, m gade l byen, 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 byen. Di w kiyès y ap jere nan moman la? Fransè a. M jere l ankò, Mbappé. Anyen ankò. Bon, m panse se yon match foutbòl w ap gade. Se misye y ap jere nan moman an la. Kounye a la ou kite kad foutbòl la. M pa kite kad foutbòl, m pa kite kad foutbòl non. Kounye a la w ap pale de bagay mafya. M pa kite kad foutbòl. Li ladann, li ladann, li ladann. Men pa kont foutbòl nou t ap gade, match, mwen menm match mwen t ap gade jodi a, Ronald Araujo fè katon wouj, yo ba l katon wouj. Pa mwen, li pa fè katon wouj. Antanke dènye defensè, li retni jwè a, li pa fè katon wouj. K ap envesti sifas de reparasyon an. Li pa fè katon wouj mwen. Antanke dènye defensè, katon wouj. Li pa fè katon wouj mwen menm. Ou pa kraze yon match foutbòl. M pa bezwen konnen si misye t ap fè gòl la ou pa, men katon wouj. E Araujo, mwen, gon kote tou misye manke pwofesyonèl antanke yon defansè. M pa di sa fè misye manke pwofesyonèl. On jwè ap file a yon balon nan pye l, l ap antre L ap antre nan sifas de reparasyon. Ou konn gad jan bak ki rele Ter Stegen. Ou konn jan k rele, kòman, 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 sou kiyès misye fè fot la? Barcola. Barcola. Bradley Barcola. Pito ale menm menm. Se pa Cristiano non k ap kouri a boul la. E pa Messi non k ap kouri a boul la. E pa Neymar non k ap kouri a boul la. E ban m gòl se 1 a 1 li ye. Ou ban m gòl 1 a 1, m ap toujou kòmsi gen avantaj sou ou paske 1 a 1 m ye ansanm avè w. M ap still kalifye. Men ekip mwen, m p ap kite ekip mwen konsa. Paske m ap toujou nan match, m ap toujou ka jwe foutbòl. Wi, nou chak wè opinyon pa nou kounye la fanatik yo n ap di nou kisa nou panse. Èske se enjistis, èske se pa enjistis yo fè ekip FC Barcelone nan? Paris vin kòmanse kounye lè katon wouj lan bay bon Paris vin pi alèz. Paris alèz nan match lan kounye. Epi yon sant de la gauche vers la droite avèk yon Cancelo menm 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 misye mechan anpil antanke lateral. Misye pa sipoze pa sou Dembélé sou sant sa. Paske kiyès ki sou lèl Dembélé a? Cancelo pa vre? Cancelo. Ok. Lè w se yon lateral, lè yon kout sant ap sot de yon lòt lèl a yon lòt lèl, kisa w fè an premye? Fò w gade moun ki nan do la. Fò w gade do 1 e fò w fèmen teren an. Misye pa fèmen. Misye kite Dembélé alèz. Epi pla du pye, pla du pye, wi, pla du pye dwa gòl. Gòl. 1 a 1. A kounye a Paris vin alèz nan match la paske Paris egalize. Nan dezyèm mitan menm Paris monte sou vant Barcelone nèt. Barcelone pa egziste menm nan dezyèm mitan. E Lewandowski mesye! Lewandowski rate 2 0 a pou Barcelone. On sant. M pa sonje nan pye kiyès balon ret kole boul la vin jwenn Lewandowski. Menm on ti kade misye pa fè. Lewandowski kase. E l choute boul la pase tèt gòl. Ya, misye anfas kan. Anfas kan. Misye tèlman choute boul la fòs. Tèt gòl. Misye met balon tèt gòl. Epi, bon, dezyèm mitan Paris. Menm Lewandowski sa tou, menm nan dezyèm mitan tou, gon balon, m pa si se Vitinha k pèdi balon nan mitan teren an. Non, kòmsi non, n ap pran ba yo gradyèlman. Dezyèm mitan, Paris monte avèk, bon, Paris kounye a, Paris fin alèz nèt. Non, bon, nou poko, m poko, 1 a 1. M pa t anvi menm al nan dezyèm mitan. Match ap jwe, 1 a 1. M poko menm anvi al nan dezyèm mitan. Yeah. Se vre, mwen menm pou mwen menm, jan m di w la, Ronald Araujo, misye fè katon wouj klè. Dènye defansè, ou anpeche jwè a, li pral, l ap avanse vè gòl la, ou retni l, katon, dènye defansè, règ la di, katon wouj. Men kounye a la, kesyon pa m pou ou, èske w panse, n'était-ce pas ce changement, piti a, Lamine, èske w panse se te meyè chanjman Xavi te dwe fè nan moman sa? Se yon bèl kesyon paske pou mwen, paske tout moun ap di menm bagay la. M p ap ba w manti pou mwen. On kote l se yon move, on kote l se yon bon chanjman. M pral di w poukisa. M pral nan move anvan. Move chanjman an se kisa? Lamine se yon jwè ki pèkitan. A di, si l jwenn yon balon la, li ka kouri, li fè de twa drib. Li ka kreye yon aksyon. Li ka kreye yon bagay, li ka fè yon bagay, li ka fè w fè fot sou li, li ka kreye yon aksyon. Paske, lè Barcelone pran katon wouj lan, mitan teren Barcelone nan fini, mouri nèt wi. E Pedri se yon jwè ki renmen balon. De Jong renmen balon, Gundogan renmen balon. Erè ankò nèg yo fè nan match lan, menm si patnè a pa konn jwe foutbòl se vre. Ou pale de kiyès? E tèt kale a e nan Barcelone. Romero. Romero. Misye lan. Oriol. Oriol Romero misye lan. Men misye ka bay epesè anndan teren an. Èske w konprann sa m di la? Li di misye ka vin bay zo, ka met zo anndan teren an. Ou retire Lamine byen rapid nan match la. Ok, kote m pral di se yon bon chanjman kounye a. Ou pran katon wouj. Nòmalman fò w ekilibre defans lan. Se yon defansè ki pran katon wouj. Ou oblije. Ou oblije fè yon chwa. Men èske se meyè chwa? Nou pa konnen paske nou, yo te retire l nan match. Se sa ki chanje e, bon, m pa di se sa, e sa ki chanje isi match lan non. Men tout moun plenyen pou chanjman an vrèman. Pou Lamine nan vrèman. Paske mwen onètman, m ap onèt avè w e Raphinha m retire. Klè. E sa m panse Raphinha m ap tou. retire. E sa m panse tou. M pa t ap retire piti a. M retire E sa m panse tou. Paske ban m di w bagay. Lè w gen Lamine sou lèl dwat la, misye pèkitan. Misye pèkitan. A tou moman, a tou moman, misye ka met match a a legalite. Wi, li ka jwenn yon balon, li fè yon akselerasyon, li fè yon pèse. A tou moman, gade, a tou moman, misye ka fè yon Parizyen fè yon katon wouj. Kanmenm. Raphinha se vre, Raphinha fè 3 gòl pou seri a. 3 gòl nan seri a. Se vre defansivman Raphinha pote yon bon apò a ekip la. Men nan sitiyasyon sa mwen menm, mwen nan plas Xavi m pap retire Lamine. Ni mwen tou m pap retire misye. Paske misye k foli sou teren an. A ou byen foli a nan moman. Gòl Barcelone nan, ou pa wè gòl la? Misye dezekilibre patnè a Nuno Mendes. Alèz. Sant eksteryè di pye. Se misye sèlman k ka pote foli a pou ekip la. Ti foli ekip la bezwen an. N ap regade aksyon an. Araujo efektivman dènye defansè. Dènye defansè. Men li pa sou menm liy a li pa sou menm liy avèk Cubarsí, men m ap tou ret still ret sou menm bagay mwen an. Ou pa gate yon match konsa. Non, men l fè katon, men l fè katon. Pa gen pwoblèm, katon jòn. Dènye defansè. Kite seri a jwe. L ap antre nan kan. Ba seri a jwe. Non men tande, se règ jwèt la. Règ jwèt la respekte. Règ jwèt la fòkè vre, nan sans sa. Men se règ jwèt la fò l respekte. La fòkè vre nan sans sa. Bon, kounye a la, m pa konnen. Men menm yo, apresyasyon pa t ap gate match la. Li pa gate match la, li fè lojik, li pa gate match la. Non, nan sans, nan sans, m di kòmsi gate match la. E pa pou katon non, li fè katon an. Men li fè l, yo ba li l, yo ba li l. Kounye a gen abit ki gen dwa chwazi pa ba li l. Men kounye a sa k ba li l la tou, sa k ba li l la tou m pa vle w mete l sou kwa pou ap krisifye l. Non, misye fòkè pase, misye, yow, misye fè yon pakèt mirak nan match sa. Bon, menm penalite Dembélé a, n ap gen pou n wè sa ankò. Sa li menm sa yon lòt bagay. Penalite a, n ap gen pou n wè l ankò. Wi. Pase ou diskite l. E ki bon te pou n pa Ya, sa vle di ke mwen menm pou mwen menm m p ap retire Non, m p ap retire Lamine nan match la. M retire Raphinha otomatikman. M ap retire Raphinha paske se vre, Raphinha fè gòl yo vre, men Raphinha pa meyè atakan ki sou teren an. M retire Raphinha otomatikman. Raphinha pa meyè atakan ki sou teren an. M retire Raphinha otomatik. Epi tou, m panse jodi a tou Xavi te ka chwazi tou mete solidite nan mitan teren an tou. Xavi pa coach non. Misye te ka, misye, paske gen 3 nèg nan mitan teren an ki renmen balon. Wi, tou lè 3 nèg renmen balon. Pedri se yon nèg ki renmen balon. Paske depi, depi, 3 solis. Depi kòmsi nèg sa yo pa renmen balon, yo pa alèz. De Jong renmen balon. Pedri, Gundogan. Menm bagay. Misye te ka mete solidite nan mitan teren an. Wi. Solidite nan mitan teren an. Mete Oriol la. Mete Oriol nimewo 1 anndan teren an. Mete Pesè anndan teren an. Mete zo anndan teren an. Mete zo anndan teren an. Paske ou pa gen Christensen deja. Ou pa gen Christensen. Kounye a lè sa, misye t ap mande, piske Raphinha deja pote apò defansif la. Kounye a misye t ap mande ni Lamane, ni Lamine, ni Lewandowski pou yo tounen nan makaj yo plis. W ap swiv, yo retire piti a sou lèl la. Nuno Mendes alèz wi baz. Yo retire Lamine, lè yo retire Lamine nan. Nuno Mendes alèz wi. Non, misye ap jwe yon volim foutbòl tou. Nuno Mendes alèz. Misye vin pi alèz. Misye vin pi alèz. Misye te deja alèz, misye vin pi alèz. Non, lè Lamine te sou lèl li a, li pa t alèz konsa. Non, bon, li pa t alèz konsa, men li te alèz. Li pa t alèz konsa. Li pa t gen tout lèz sa. Piti a, depi piti a gen balon l pwovoke misye. Li pa t gen tout lèz sa, men misye te alèz. Men patwon. Ofansivman, misye te alèz. Patwon. Bon, e, an pasan, on ti bagay byen rapid. Se pa Ter Stegen, Barcelone dwe gen 7, 8 gòl. Wi. Paske, bon men, ban m sonje byen rapid. On premye frap Mbappé te fè, misye retire nan premye peryòd la. Yon frap, te gen yon frap Hakimi ankò ke misye retire. Yon frap Fabian Ruiz ankò misye retire ankò. Si m pa manti. Gon frap Mbappé nan fen match, misye retire. Yo, misye fè, si misye pa fè 4, 5 arè nan match la, misye pa fè arè non men. Non, misye fè plizyè arè. Bon, Paris, jan w di a, Paris te vin alèz nan match la. Non, dezyèm mitan Paris te twò alèz, monchè. Avèk yon penaliti ankò pou mwen ki diskitab. Ki n ap rive sou li. Sa e gòl Vitinha. Gòl Vitinha. Bèl do pye, on kònè, a la Remans. Bèl kout chout. Non, piti sa, misye t ap jwe. Misye te fè gòl nan ale a. Wi, non sèlman misye te fè gòl nan match ale a. Misye t ap jwe byen tou. Wi, misye t ap jwe byen. Misye t ap jwe trè byen menm. Men yo, ou konn sa m wè? Mitan teren Paris yo manke je menn. Nèg yo manke vizyon. Ya, bon, nou ka di sa. Nèg yo manke vizyon. Dènye pas yo, dènye pas yo. Paske lè w ap jwe plas sa menm, premye kalite pou genyen se vizyon pou genyen. Ya, bon, nèg yo manke, nèg yo pa gen klèvwayans sa. Nèg yo manke vizyon menn. Nèg yo manke anpil. Paske gen seri de pas. Nèg yo konn jwe foutbòl. E pa foutbòl yo pa konn jwe non, men yo pa gen klèvwayans. Dènye pas yo, yo pa ka fè. Gen de pas menn ki senp pou nèg yo fè menn. Epi m wè se ti pas yo rete m di oh, men ti kout jeni an nèg yo pa genyen l. Non, nèg yo pa gen sa. Ann pran egzanp, lè w ap gad, lè w ta gad mitan teren lontan, lè w ta gad Andrea Pirlo lontan mèt la. Depi l wè w sèlman gade l voye w ale. Nèg yo pa wè rapid. Ou gen Xavi, ou gen Iniesta, men e fim djab wi. Men tou pre nou la Toni Kroos. Alèz. Hein? Nèg yo pa wè rapid. Pandan Barcelone t ap jwe an enferyorite nimerik la, Barcelone rate Paris pandan 2 fwa. Bon, w ap jwenn sa. E fò n di tou. On kout chout Gundogan ki frape nan poto. Yeah, fò n di tou Barcelone tou ki a on moman done ki vin pèdi idantite l nan match la. Bon, men, ban m di w, w ap jwenn, men, ok. W ap jwenn enferyorite nimerik. Se nòmal, men aksyon an, sa se aksyon penalite a. Patwon, penalite a diskitab. Trè diskitab. Li pa pran balon non. Trè diskitab. Men li pa pran balon. Èske w wè li pa pran balon? Patwon, penalite a trè diskitab. Ok, li pa pran balon. Ah, ban m ba w, men. Ok, li pa pran balon. Pye l. Penalite a trè diskitab. Trè diskitab. Men wè, èske w wè? Bon, bon, Dembélé pa gen kontwòl. Lè m di w kontwòl, lè yon nèg kontwole yon balon. Non, men li jwe balon. Depi li jwe balon, jwe pa vle di kontwole l. Depi li jwe balon, li kontwole l. Li jwe balon, li kontwole l. Jwe balon pa vle di kontwole l. Li jwe balon. Men kounye a, defans la, kisa defans la? Jwe balon pa vle di kontwole l. E defans la, kisa defans la jwe? Defans la pa jwe balon. Li jwe pye nèg la, nèg la kontwole balon, nèg la kontwole balon. Diskitab. Ok, nèg la kontwole balon, defans la li menm se pye nèg la ou jwenn dan kare a, penalite. Mwen m t ap gade match la, m t ap gade match la, m regade aksyon an plizyè fwa. M regade aksyon an plizyè fwa, penalite. Mwen m poko janm wè kote sa yon moun ap kriye alo jistis la, m poko wè enjistis la jiska prezan. M pa konnen si gen kèk fè de je yon moun ka rale pou montre m gen enjistis, men jiska prezan sou 2 aksyon sa yo, ni sou penalite a, ni sou katon wouj la m poko wè enjistis la mwen menm. Sa Mackenley vle fè m kwè, ok, li pral jwe yon balon, m gentan pare, m gentan foure pye m devan, m jwe balon, kounya li ban m yon kout, kounya la li pa jwe balon, li ban m yon kout pye, sa vle di pa gen fot. Piske li ta pral jwe balon, li pa jwe balon, mwen m gentan foure pye m devan, kounya la li pa jwe balon, kounya se mwen ki pran kout pye a, pa gen fot. Se sa li vle fè m konprann. Se youn nan pwoblèm m gen nan foutbòl la. M ap sote. Men, èske m ka sote de men nan pòch mwen? M sote, ou foure kò w, menm bagay m frape w, fot pou ou, katon pou mwen. Kòman sa? Ou lave men w nan figi nèg la. Pa, enben, ok, sote de men nan pòch. Sote a men nan pòch mwen. M ap sote, ou vin antre anba m, menm frape, fot pou ou, katon jòn. Se pa w ap sote, n ap sote. Men ou, Se ki règ sa yo, ou ouvri bra a twòp, ou frape l nan figi moun nan, ou fè fot. Enben, ok, ke yo tepe tou lè, ke yo tepe tou lè de men jwè yo. Non, men se nou de k ap, le pli souvan se nou de k ap sote. Non, men ke yo tepe men jwè yo. Se youn nan règ m pa ka konprann nan foutbòl la menm menm. Ou foure kò w nan yon aksyon, ou foure kò w nan yon balon, fot pou ou, penalite. Ah, mesye, menm pa penal menm. Penal klè. Abit la deside li bay penal, li bay penal, li fini. Bon, penal klè. Ya penal. Bon, Mbappé, se vre, si n ap pran les meilleurs tireurs, nou pap mete Mbappé ladan l, men Mbappé ki fè 3 gòl penal nan yon final koup di mond, Donk si w abitye, misye gen mantal pou sa. Misye fè sa l gen pou l fè. E sa k rive a la, fransè yo, m sonje depi avan yè aprè match ale a, gen Samy Nasri, ansyen entènasyonal fransè, ansyen jwè City, misye te gentan di Mbappé ap fè 2 gòl nan match sa. Misye di Mbappé pral pran revanch li jodi a, ebyen misye fè pran revanch li vre. Se vre, se vre o depa, nou pa t twò wè yon Mbappé vre ki te trè, trè an vi, men alafen, non sèlman se li ki bay kalifikasyon an, li fè avèk 2 dènye gòl li yo. Donk, gran jwè a, jan Enrique te di l, match sa yo se match gran jwè yo. Donk nou pa pral retire anyen, se vre se pa misye ki te egalize, se pa misye ki bay gòl ki kreye ki bay gòl 2 a 1 an, men nou abitye wè Cristiano konsa, Real konn ki nan fin egalize, Real ap mennen, Real bezwen twazyèm gòl pou l kalifye, e se Cristiano ki fè twazyèm gòl la, epi vedèt la Cristiano soti a vedèt li nan men l. E m panse jounen jodi a la, tout merit la la, se vre se tout ekip la, Paske jan m di a depi nan kòmansman Paris se ekip ki te gen plis anvi, Paris se ekip ki te gen plis volonte, Paris se ekip ki te vin pou l kalifye a. Pou mwen menm se yon kalifikasyon ki jis. Kiyès ou bay homme du match? Ousmane Dembélé ki lòm du match. Bon, Dembélé te plis anvi, Dembélé te, ou te Dembélé se li ki t ap fè akselerasyon yo, se li ki t ap fè pèkisyon yo. Ou te Dembélé. Ou te Dembélé se li k ap pèkite, Dembélé ki t ap fè akselerasyon. Malgre, menm si l pèdi 300 bal, malgre gen anpil menm si l pèdi boul tankou bèt. Malgre se yon jwè ki gen anpil dechè nan jwèt li. M pa konprann yon nèg tankou mwen, chak lè m gade Dembélé, m wè se yon rate. Yon nèg ki gen 2 pye. Janm wè jwè foutbòl konsa. Non, Dembélé a bay pwoblèm. Se yon tèt fè mal, m poko janm wè yon jwè foutbòl konsa menm. Ah? Se yon jwè foutbòl menm, oh, franchman. Menm 10 milyon m pa t ap bay pou li menm, si m t ap achte l. 5 balon pèdi. Menm yon bon sant non Dembélé pa ka fè. M sezi bagay sa wi. Ronald, se fo ekip sant, sant yo kontre. Si yo pa kontre, y al deyò. Misye pèdi 25 balon. Li fè 11 sant, pa gen youn ki bon. Twòp dechè. Pou yon jwè ki gen tout, tout, tout talan sa. E li fè 2 tir ki pa kadre. Sou 43 pas li tante, li reyisi 34. Donk 79 pousan. Li pa mal nan sa. Li fè yon tir kadre, se grenn gòl la. Li pa fè yon pas desizif. Non. Pandan se yon elye, e ki pou fè 4 gòl, ou pa fè pas desizif. Non, sa te ka rive. Sa te ka rive. Misye fè yon pas kle nan match la. Misye fè yon pas kle nan match la. Misye jwe 88 minit, li fè yon gòl. Li pa bay yon pas desizif, li fè yon tir kadre. E li gen 2 tir ki pa kadre. Li fè 2 chout yo bloke l. Ok, misye fè, misye tante 6 drib nan match lan, li reyisi 4. Ok, penalite reyisi. Kòman penalite reyisi a? Paske m pa kwè Dembélé te choute penalite. Ok, se sou li penalite a fèt. Donk ok, sa fè yo mete l konsa. Ok, li touche 70 balon nan match la. Bon, yo bay, pou mwen, yo bay Dembélé homme du match, paske se jwè ki te gen plis anvi a, se jwè ki te pran plis inisyativ. Se li ki te fè, se li ki te fè e gòl ki detèmine e. Bon, misye te pran plis inisyativ nan jwèt la tou. Paske misye te manyen anpil balon. Avèk dechè tout ak, mezanmi. Misye manyen anpil balon. Mezanmi. E m pa konn poukisa, w ap wè. On fè 11 sant. W ap wè pandan tout seri a, w ap wè jwèt la te plis, jwèt parizyen an te plis panche, te plis panche sou bò Dembélé an. Bò Dembélé a. Bò Dembélé an. E wi, e wi, nan analiz, n ap kouri fè yon ti rezime byen rapid. Analiz la se kisa l te ye, se ke pou mwen menm, yo fè Barcelone yon enjistis nan match la, m ap toujou di sa. Avèk yon Joao Cancelo tou menm, misye se yon nèg li bon. Ofansivman. Ofansivman, men defansivman se yon kalamite. Se sou lèl misye a gen 2 gòl ke Paris fè. Ke gen 2 gòl ke Paris fè se sou lèl misye a. Donk gen ti mechanste nan match la. Ou konprann, gen ti mechanste nan match la paske m panse ke yon quart de finale ou pa gate yon quart de finale de haut niveau konsa. Epi penalite ankò pou mwen ki diskitab. Ok, epi bon, Paris bon, Paris merite kalifikasyon l paske bon. Bon, e n ap gade dènye aksyon sa Ferran Torres, men si l fè gòl sa, match relanse. 3 a 2. Antouka se te, wi, men aksyon. Sa se aksyon Gundogan nan. Mezanmi. Mezanmi. Sa e dezekilibre. Kote l, kote l? Ronald. Hein? Mi. Kote l? Mi nèg la. Non. Men a pa detache, men a pa detache. Men a pa detache. Oh, Ronald. Se pa epòl non, Ronald. Se konsa, se mi Ronald, men ni Ronald, men ni Ronald. Kiyès ki gen avantaj balon an la? Kiyès ki gen avantaj balon an? Ronald, Marquinhos dezekilibre misye kareman nan kare a. Akisa? Marquinhos dezekilibre misye kareman. Ou pa vle penalite Paris a. Oh, e pa pa vle penalite Paris a. Ou konteste l? Pa vle penalite Paris a. Ou konteste penalite Paris a. Kounya la, ou te vle pou yo bay sa kòm penalite. Kote, kote. Ou pa vle men Marquinhos wi. Kote kontak la, kote, mennen, mennen. Kote kontak la. Pou sa, penalite. Ronald. Ou t ap pran l. Antouka, entènot yo, jan m di nou an, se te yon match ki, se te yon match ki te trè anime. Donk, pou mwen menm, ekip ki te gen plis anvi a, ekip ki te gen plis volonte a, se li menm ki rive pase. M ap chèche enjistis yo, se vre konfrè a di gen anpil enjistis. Gen, gen. Men m ap chèche yo, m poko janm wè enjistis mwen. M pa konnen, m pa konnen, petèt, kòm yo di la nuit apporte conseil, m pa konnen demen si lè m leve, si m ka gon lòt, si m ka gon lòt pèsepsyon de match la. Men jiska prezan mwen menm m wè tout bagay lojik. Pa gon kesyon a fè, se ka de final, se final, on moun ou fè, ou fè, ou fè, ou fè erè w, pou yo pa pini w. Kounye a la, pito di m, Cancelo, Ronald Araujo, ki fè afè pa yo, ok, ou ka toujou jete responsablite a sou do yo. Dayè w ap wè, menm aprè match la, gen Jules Koundé ki se defansè fransè a, misye endekse endirèkteman Ronald Araujo pou penalite sa, pou katon wouj la. Epi Koundé pa endekse tèt li tou li menm? Koundé pa endekse tèt li tou nan match la? Bon, bon, son konsyans. Ah, men Koundé san konsyans anpil. Epi gon dènye aksyon mwen fanatik Barcelone ap pale. E kote ke on kou fran fèt, epi Donnarumma sòti. Lewandowski Lewandowski. Pa gen penalite paske Lewandowski òjè sou aksyon. La se Lewandowski òjè, gen nenpòt 2 jwè k òjè. Mwen aksyon sa, Lewandowski òjè sou aksyon. Lewandowski òjè sou aksyon. Men lè w mouri, ou mouri. Men si l pa òjè penalite. Men lè w mouri, ou mouri pou de toujou, depi w gentan òjè menm. Men lè w mouri, ou mouri pou de toujou. Men si l pa òjè penalite. Antouka fanatik yo, li lè, lè a rive pou nou pran konje de ou. Bon, e nou te pote ti analiz sa pou ou byen rapid. Men sa pa vle di ke se mwen non ki gen rezon, paske menm si m di ke m pa twouve ke penalite, sa ka rive ke nou menm nou wè, byen ke gon pakèt moun tou ki pa wè penalite a. Nòmalman yo di m ke yo pa wè l, gen moun ki di ki wè l, bon mwen pou mwen tou m pa wè l tou. Ok, epi katon wouj lan, bon katon wouj lan li menm, li lojik li pa lojik. Li lojik li pa lojik. Li lojik li pa lojik. Li lojik paske Araujo vrèman se dènye defansè a paske defansè a te lwen. Defansè a te lwen vrèman. Men pa lojik pou mwen paske se yon quart de finale ok. A haut niveau, a haute pression, ou pa kouri gate yon match konsa pou mwen. Ok. Epi e mezanmi n ap tou konkli avèk Dortmund ki pouse Atlético 4-2. Ah. Pa pale de bagay sa, man. Pa pale de bagay sa. E avan m te di sa, eh. Wi, nou te pale sa. Nou te di sa. Nou te pale sa. M sonje m te di sa avan yè. Nou te pale sa. M te di. Men mwen menm m te bay Atlético, m te bay Atlético favori nan seri a paske Atlético gen plis metye ke Dortmund nan Ligue des Champions. Ok, se sa, se sa k fè m te bay, men nou te pale de fòm Dortmund tou nan Ligue des Champions. M te di ke se vre, Atlético li fè yon viktwa 2 a 1 lakay li, se yon bon rezilta kanmenm pou li. Men Dortmund ki pèdi 2 a 1 tou, li pa t yon move rezilta. E jodi a, m gen, nou, m panse fanatik yo ka ban m rezon. Paske foutbòl m wè Dortmund t ap jwe lakay Atletico a, m te gentan met nan tèt mwen. E depi nan match ale a, Dortmund te sipoze sòti avèk match nul la. Avèk match nul la. Dènye balon sa a k ap goumen a. Non, paske m al regade, m al regade match ale a. Lè m regade match la, Dortmund te dwe sòti avèk match nul la. Paske Atletico fè 2 gòl aprè sa. 2 gòl, 2 gòl, 2 gòl, 2 gòl Atletico fè nan match ale a. Se 2 gòl erè defans. Erè defans Dortmund nan. Men Dortmund gon serye pwoblèm nan defans, defans li febril. E jodi a, jodi a ankò, se yon otogòl wi. Wi, e Hummels. Men pou mwen e pa fòt Hummels non men. Se pye l la l mete epi boul la pase glise anba pye l e boul la. Bon, lè jan de bagay sa yo rive, se pa fòt yo, men kanmenm, se pa fòt jwè a. Menm Jules Koundé wè k bay Mbappé balon, e pa fòt li, se balon la l degaje l ki degaje boul la frape nan dèyè frape dèyè, vwala, men pa li pa. Men ban m di w, on defansè w ap degaje tou mentnan. Tande, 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 W ap degaje, degaje. Non, tande. Degaje mentnan. Tande, tande, gon jan balon ap vini, ou pa gen tout kontwòl sa. Se degaje w ap retire l nan kare a. E se sa misye al fè menm la, retire l nan kare a, bon. Chans la pa t nan zòn kot misye a epi. Tout kondisyon te reyini pou Paris te kalifye jodi a. Bon, Paris m panse ki pase. Bon, demen si Dye ve. Manman koze a. Demen si Dye ve. Manman koze a. Ha, èske pou tout ekip Espay yo ta, Espay yo ta elimine? Monchè, Real ap met grif li deyò. Pou Espay pa ta rive nan dènye kare a? Real ap met grif li deyò demen. Antouka mwen, m pran, m santi, m gon presantiman. Okap pa Okay. Ah, ok. Ok. Sa k te pase limonad la, m gen presantiman. Sa k te pase nan vè l ap pase nan tèman? Non, m gen presantiman sa. Ka. Wè, demen. Antouka, il n'est que d'attendre. Demen ap gen zen. E demen si Dye ve la, kijan bagay la ap ye la? Pou mwen, stil 50-50 wi la. Wè, gon emisyon m te di, dèske e City, Real pa t pwofite al 55-45, sa e manti wi, paske Real ret Real. Bon, Real ret Real. Nan dènye tan sa yo, City k ap eseye fè, k ap fè yon non, k ap fè yon non nan milye a. Ok, li stil 50-50. Men, istorikman palan, nou konnen. Se de mond, se de mond de diferans. Li stil 50-50. Men bon, pou fòm ekip yo, pou sa City reprezante, pwopoze nan dènye ane yo la, bon, City vin pran, gon pwa, vin peze nan balans lan. Men sinon, pa t ap gen tout pale anpil sa yo. Wi, pa t ap gen tout bagay sa. Real City, pa t ap gen tout pawòl anpil sa yo. Non, pa t ap gen tout bagay sa. E si Real te fè sa l te gen pou l fè a lale, pa t ap gen tout bagay sa. Bon, il n'est que d'attendre, nou pa pral nan di si pase Barcelone te bat match ale a, men li vin nan kan nou an la, l koule. Non, men gen sikonstans On ti detay, on ti detay, men vwala. Sa fè m di il n'est que d'attendre, demen si ou pa konn ki sikonstans atenyant k ap gen, ap gen nan match demen si ve a. M swete abit la kòmsi. Tout ti detay yo, ti detay yo, e yo k jwe jwèt la. Kòmsi abit eksperimante tou k pral jere match la. Daniele Orsato. Men son imen avan tout. Son imen. Non, misye pa fasil fè erè. Son imen. Lèd non papa. Pa moun konn fè, ki pa fè erè. Son imen. E Bayern Arsenal. Bon, Bayern Arsenal mwen m te gentan di l, Bayern k al lakay Arsenal ki fè on nul 2-2. E pandan ke Arsenal te gen kontwòl jwèt la. Epi pa kont, Bayern fè 2-2, men m panse Bayern gen yon lejè avantaj. M mete l 52 48. 51 49. Bon, m mete l 52 48. Paske pou fòm Bayern gen la, men pwoblèm nan Bayern pa mete grif li deyò paske Bayern pa gen anyen a pèdi. Li pèdi chanpyona deja. Bayern pa gen anyen a pèdi. Yo pa gen pou yo konsantre sou chanpyona ankò paske Arsenal li menm, nèg yo gen Bayern nan tèt yo, y ap konsantre sou chanpyona. E yo gen Lig dè Chanpyon la. Bayern li menm li konnen l pèdi chanpyona deja. Bon, e fanatik yo nou pral ale, nou pral n ap pran konje de ou, demen si Dye ve n ap retounen aprè match Real Madrid la pou n ka pote ti analiz pou ou menm jan nou fè l aswè a. E se konsa deba fèt, youn pou, youn kont, paske si pa gen pou, pa gen kont, pa gen deba. Ok, donk n ale, n ap pran konje de ou. A la pwochèn.